Fanm yo bay pou Jaël la pran kay James lan pou li kòmsi se te kay manman l avèk papa l te mouri kite pou li. Ebyen, James li menm, li pa ase enkonpreyansif, li te oblije reflechi aprè li te fin tande tout sa mesye dam yo te di. Ebyen, li te oblije kite, li pa rale kouto a ankò sou Jaël, li pa fè l anyen ki gen rapò avèk krim. Yo te oblije pale ansanm avèk li, epi apre sa, mesye dam yo, yo te deside kite kay la ba Jaël. Yo kite kay la ba li, yo leve tout sa ki te gen ladan l, e nou kapab remake menm ti gout dlo yo pa t kite pou Jaël te jwenn. Sa vle di Jaël la nan moman la li nan yon enpas ki vrèman difisil, paske li nan yon kay pou kont li, se vre se yon gwo kay ki gen tout sa l bezwen, men imajine w sèl ou menm ap viv nan yon kay pou kont ou, w ap trè mal viv. Ebyen Jaël li menm, li kontinye panse a fè moun yo plis mal. Paske li fè konnen ke Kamèl li menm li p ap lèse mari yon may, epi li menm lòt mesye dam yo l ap jere yo. Nou wè nan kisa Jaël foure kò l? Nou wè kisa ki pral rive Jaël pa rapò avèk vye bagay sa ke li ap fè a? Ebyen bagay yo vrèman grav, yo vrèman konplike. Bagay la te ap trakase James anpil, anpil, ebyen li te oblije rele Mari pou ke yo te kapab fè ti soti, pou yo te kapab detann yo. Ebyen, de lòt kote nou kapab wè Jasmine li menm ki vrèman enkyè pou sè l la, paske li wè nan sa ke li ye a, li pa ta sipoze ladan l, ebyen li menm li deside ede l nan sitiyasyon ke li ye a. Se vre, Jaël la li pa rekonesan, men Jasmine konnen ke se sè l, li pa kapab kite nenpòt bagay rive l. Paske li twouve ke li nan yon enpas ki vrèman difisil, li antre tèt li nan yon bagay ki p ap bouti l anyen e ke lavi l an je nan bagay sa. Enben, li te oblije rankontre ansanm avèk mesye e medam yo, li te oblije avwe yo tout bagay, li te fè konnen ke tout sa Jaël ap fè yo se plan ke li ap fè, se peye ke yo ap peye l pou li fè sa li fè a. Men, medam yo mal konprann bagay la. Yo mal akeyi tifi a. M kapab konprann se vre, Jasmine se sè Jaël, men imajine w on moun chwazi vin di w yon bagay konsa. Poukisa se konsa ke ou oblije akeyi l? Hein? Poukisa omwen ou pa ta eseye mete w ansanm avèk li pou te kapab twouve plis prèv e pou te kapab wè kiyès ki dèyè tout bagay sa yo? Men, mesye dam yo, yo mal reflechi e yo mal reyaji. Yo pran tifi a a grap. Se vre, e Jasmine bezwen yon solisyon avèk sa k ap pase Jaël la. M konprann pozisyon medam yo, men yo mal reyaji pa rapò avèk fason ke Jasmine li pale ansanm avèk yo. Paske Jasmine pou ryen, li menm li pa konn anyen de sa k ap fèt la. Se jis sè l ki antre nan yon bagay ki pa regade l e ki kapab fè li menm li vin foure bouch nan bagay sa. Men Jasmine pou ryen, ni Anne, ni Marie, yo trè mal akeyi Jasmine. Sa, m pap ba nou manti, tout moun ki ap tande mwen la pou le moman, sa m resi pa dakò la avèk Marie e ni Anne. Mwen pa dakò sa. Paske yon moun ap ki ap ba w yon enfòmasyon konsa ki pral itil ou demen, se pa konsa ou te sipoze reponn li. Mwen menm se sèl sa m kapab jije medam yo, men apre sa, si se pou fason kòmsi e ke e Jasmine e li se sè Jaël li e petèt sa m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men fason ke yo akeyi l la, m pa dakò l sa, mwen resi pa dakò l ansanm avèk yo. Ebyen zanmi m kapab di e mwen toujou vrèman mwen kontan anpil a chak fwa mwen gen chans pou ke mwen pataje des idées ansanm avèk nou sou feyton sa ke n ap gade a ki se une vie une misère. Nou wè se yon trè bèl feyton, ou menm ki pat gentan gen chans gade l ou kapab ale sou chanèl Promo Lakay TV a w ale gade l kounya la. Nou menm nou fè analiz, nou pa fè feyton, feyton an se pa nou menm ki fè l. Nou jis fè analiz de feyton an. Nou plis eklèsi w sou kèlke bagay ke ou te kapab wè dans le noir. Ebyen zanmi m yo, m kapab di mwen kontan anpil pou ke mwen te pataje ansanm avèk nou de zide e sou epizòd sa ki se epizòd 45 lan. M kapab di ou menm ki pat gentan gen chans abòne ansanm avèk chanèl YouTube la fè sa kounya paske ou pap pèdi anyen e wap toujou jwenn bon jan bon jan analiz paske se la nou menm meyè analiz la se nou menm ki fèl apre nou pa gen lòt. Si gen yon lòt moun dil nan yon kòmantè. Ok mwen deja mwen remèsye nou pou ou menm ki pat abòne ki pral abòne m espere ke nap retrouvem nan yon lòt videyo pou yon lòt analiz e mèsi a chak grenn moun ki toujou kòmante. Mwen kontan anpil one love.